Lapli k ap tonbe konsa. Lapli, mezanmi, lapli, tèlman gen lapli a Jenèv, m pè. Sa sinifi ke m t ap bat pou m fè yon ti videyo nan vil la. Plis videyo nan vil la. Men monchè, pou tèlman gen lapli la, se grav. Wi. Lapli fè mikalaw. Se bagay grav. Menm sou pon m ta pral pase. Erezman m te gentan al nan anbasad la. Menm lòt bò la m ta prale la. Pou m al chita pou m bwè yon vè. A, lapli kraze bagay la. Lapli kraze feeling nan. Wi, lapli kraze feeling nan la fanmi. Lapli kraze feeling nan paske menm yon ti bwason m bezwen achte la pou m bwè la m pa kapab. Tèlman gen dlo. Oh, se katastwofik. Oh! Wi, yon bèl ti plas. Menm dlo a k ap vole la, yo te mete la. Yo retire li, yo bay li. Ah, bagay la kraze. Ah. Jodi a m mal, anpi tou m te gade tanperati a wi. Tanperati a m gade l yè, yè maten. Yè swa m pa gade l. Si m gade l yè swa m konnen gen lapli, m anile l. Non monchè, m anile l monchè. Si gen malè, m gade l yè swa, m wè gen lapli, m pa t ap vini. Non, m pa t ap vini monchè, a m ap vin fè a lapli sa a. Oh, dlo fè mi kalò monchè. Wi. Ah, bagay la kraze. Bon, pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa. Vwala. M pa ka fè plis ke sa, non. Chanje la. Èske m jwenn itinerè a? 8 minit a pye. Mache. 8 minit a pye. Franchman. Vwala. Se sa k la Swis, Jenèv mwen ye. Wi. Jwenn itinerè a. Itinerè a di m 6 minit. Genlè m pèdi. Piga bagay yo melanje nan menm non. Wi. Panse ke. Panse. Bon. M pa fouti di w non. Bon, m ap mache de tout fason. M t ap peye sa chè. Wi. M t ap peye sa ekstrèman chè, wi. Ah, oh, lè m konnen m rive, adrès m mete a, e pa t bon adrès. Eh, bagay grav. Wi, adrès m mete a, se pa t bon adrès. Ah, la fami. Bagay yo melanje. Kounye a m resi jwenn bon adrès la. Wi, 25 minit a pye. Bon, ret branche, hein. 25 minit a pye. Wi. M prefere al a pye mwen menm, m p ap pran taksi, hein. M gen tan pou m ale. Pwofite mache. Wi. M resi jwenn bon adrès la. Wi. M resi jwenn bon adrès la, hein. M t ap peye sa chè. Wi, li voye m al pase anwo, anwo, lòt kote. M p ap okipe l. Bagay grav. Bon, sa se yon ti aktivite. A tout. Ok. M te pran, m te fè yon ti jan pèdi, men bon. M nan bòn wout la la aktyèlman la. M panse m nan bòn wout lan la. Non, men m panse e ba la. Se reprezantan, se pa konsilè, bon. Tout kòm sa, paske e vwè paspò. Se reprezantan. 5 minit li di m. Bon, talè a li di m 3 minit, li di m 5 minit. Vwala la fanmi, se signifi ke se reprezantan. Le tan e pouri. Li pa fè cho non, li pa fè fwèt. Li fè vrèman cho, bon. M pral pase sou pon. Yo di m, bon, vwala. Vwala, Jenèv, Jenèv, Jenèv. Jenèv. Talè m pral pase nan dlo a la. Wè kote dlo ap pase, ap filme la. Wè. Vwala, wè dlo a. M pral pase la byento, talè konsa, lè m soti. M travèse pon an, paske yo di m fò m travèse pon an, se pa mal. Wi. Se tram. Franchman, se di bon la. Wi. Franchman, se vrèman byen la. Wi. Siyifi ke, bon, m pa wè anpil moun non, m pa konn sa k pase, bon. Kòm li bonè toujou, kote m ye a pa gen anpil moun. Bon, te m mache toujou. Fondation France Horloge. Ok. Si w vle w ka desann la, ou al pran foto tou. Si moun nan vle, ala, sa se yon detant li ye. Pou moun yo detant, vire. Wi. Vwala, siyifi ke enpòtans lan se sa. Men lè m pa nan katye k gen moun, anpil moun anfèt. M panse an Swis toujou gen anpil touris lete. Jenèv toujou gen anpil, anpil touris. M panse sa, sa se zwa. Lòt kote. Ok. Jan de ti videyo sa yo, trè bon. Vwala. Wi. M panse an Swis pat gen SDF non. E gade la. La se vrèman byen. Vwala. La se. Pa gen bato k pase la genlè. M panse pat gen SDF an Swis. Men genyen. N ap gade atè a pou nou wè misye a de chen k ap dòmi. Vwala. Genyen kanmenm, hein. Sa se son peyi rich, ki gen yon pakèt moun rich. Yon peyi ki milyonè. Mwen se bagay sa pa t egziste. Nan 3 minit m ap rive, 250 mèt. Konsila a tou pre a. E si m ap jwenn yon Ayisyen k ap pale? Ayisyen pa renmen pale. Wi. Èske m ap jwenn youn ki ka pale? Vwala la fanmi. Bay dlo sa. Bay dlo sa fè anpil mirak. Ay m pral pase sou plas la lòt bò a la. Daprè sa itinerè a di m ap rive nan 140 mèt. 140 mèt m ap rive. Se sa itinerè a di m. Bon, m te vin pase yon jounen isi antye. Men avèk yon tanperati konsa, yon tanperati pouri konsa, sa m ap fè? M fin fè videyo a, m al fè, men monchè, m tounen. Pa gen solèy, pa gen anyen. Malgre l pa fè cho. Men m plis renmen lè gen solèy, paske solèy la ou pa wè l souvan isi a. Vwala kwa. Lè gen anpil solèy, se bon. Wi, plis renmen lè gen solèy. Vwala. Ok, nan 80 mèt. M pa konnen, m pa menm yon drapo ayisyen m pa wè non. M pa konnen non, mesye. 80 mèt. Ok, m panse nan imèb sa k lòt bò a. Wè, nan imèb sa k lòt bò a. M panse yo ye. Wè, m panse nan imèb sa yo. M pral gade pou m wè. M pa wè anyen menm. Kèt, m pa wè anyen non. Wi. Ok, la. Gade pou mwen. M gade anwo, m gade anba. M travèse. Pa grav. M pa wè anyen ni anwo ni anba. Èske m nan bon adrès la ou non? Li di m rive. Tèt chaje. Men kote l voye m nan? Èske m twonpe? Bon, m panse misye, ti animasyon k gen la. Animasyon. M pral gade mwen, m pral animasyon avèk timoun. Ay tram k ap pase la, bon. M pral gade mwen, pase bagay yo melanje wi.